Ayisyen nèg mwen. Kòman bagay yo menm, papa? Konnen. N ap lucha. N ap lucha, wi. An espanyòl ou di lucha, lucha, wi. An espanyòl ou di lucha. An kreyòl, ou konnen na. Men m konnen ou pale ti espanyòl ou byen, wi. Ou konnen yon ti kal, yon ti kal antre de. Monchè, m p ap ba w manti. Wè lè m mouri, m gen anpil bagay pou m fè. Wè tout sa m pa gen a fè la, pandan m vivan la, lè m mouri, m gen anpil bagay pou m fè. Bon, mwen nan tèt mwen, bon, si pandan w vivan ou pa fè l. Bon, lè ou mouri a, kote ou pral fè l, ou pral fè l? Ou mèt poze w. Ou mèt, oh. Ou pral fè l yon fason jis m pa resi ladan l. Ou pa misye fè yon sigarèt menm? Grave, santi a monte. Oh. Non, mwen, sigarèt la, sigarèt la. Bon, m pa ka pran sant sigarèt la. M pa ka pran sant sigarèt la. Sigarèt la. Men si m pa ka pran sant sigarèt la, w ap deplase, mwen, li menm m ap tann. Sa w ap tann la, sigarèt la? E li menm m ap tann, bay bouch mwen fann pou mwen, pou m pran tou. Bouch ou, bouch ou fann pou viv. Pandan w ap pale a, pandan w ap pale a, m ap mande w ti eskiz. Pote, pote m li, paske m santi m pa ka pran tan tann toujou. Ah, sa vle di ou pran sigarèt la, kounya la bouch ou fann pou viv, ou gon sigarèt w ap fimen? Alèz. Ok, sa vle di a kòb mwen ap fimen. Ebyen se. Ou bay kwa, paske frè nou ye, paske si w genyen la m pa genyen, oblije fò w ban mwen. Paske si w gentan vin jwenn. Nou santi atis la. Non, e sant sigarèt la. Ah, ou konn non misye? Misye se Hugo Boss. Hugo Boss. Hugo Boss. Respè, sa li ye menm. Hugo Boss Production. Tcheke chanèl YouTube li, w ap jwenn se Hugo Boss Production. Alèz, se bagay konsa li ye. Se bagay konsa li ye. Respè. E sa li ye, wi. Ou konprann, men oblije, kòmsi ou pa ka pran sant la, men mwen menm, li menm ladann ka enjoy mwen. Pa gen pwoblèm, ou mèt enjoy, ou mèt enjoy mwen ladann, tout senpleman, cuando va, kòman ou di, kòman ou di bagay sa an espanyòl menm? Lè yon moun blese, l ap jete san an espanyòl, l ap bota sangre. Bota sangre, menm bagay li a. Non, men, bon. Está botando sangre an espanyòl. Ah, kote ou koute espanyòl sa? Oh! Ah, espanyòl klasik la, frè m. Tú estás botando sangre. Fòm espanyòl sa pa kote w aprann espanyòl sa? Ki kote w? Wè espanyòl isit, ou pa nan pase mizè avèk espanyòl isit. Wè tout sa w ap di, ou mete do ladan l. Nan tout sa w ap di nèt. Kòmsi nan tout sa w ap di, ou pwononse S la. Wi. E lòt jou, e lòt jou sot Ayiti menm. Sandos, sa ou te ka di Sandos. Sandos. Ah, misye ou entèlijan wi. Sandos. Alò, m toujou tande moun yo di lè y ap pale espanyòl, yo toujou vle pwononse S la ladan l. Ah, tout bagay la, Sandos. Ou konprann? E se kapital la wi. Posib. Sandos. E vrèman bon espanyòl ap pale nou menm. Wi, sa vle di wè. Sandos. Yeah. Posib. Wè la kounya si w ap di ou grangou an espanyòl. Grangundos. Ah! Ba nòmal li ye. Grangundos. Grangundos. A vle di la si w rive yon kote la, wè pale de lòt tenten, yo p ap tande w non. Ok. A nou menm lè nou sot Ayiti konsa nou fèk parèt, lè y ap ban nou, lè y ap ban nou dòz, nou toujou panse se nou ki yon bagay. Grangundos. Grangundos. Bakuna, la bakuna. Kisa la bakuna? La bakuna. Non, fò pwononse S la. Ah, la vacunandos. Ah, posib. Non, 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 vacunandos. Vacunandos, monchè, vacunandos, misye pale de vacunandos, monchè. Misye pale panyòl. Misye pale, espanyòl, l ap pale, espanyòl, l ap pale. Espanyòl. La, misye pale castellano, kouman w pale sa, castellano? Castellano, castellano. Non, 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 nou menm sa se espanyòl nou pale. Espanyòl. Vrèman espanyòl la, espanyòl klasik la, ba ou. Entonces, aprann, aprann sa, lekòl la, lekòl la. Entonces, entonces, porque yo no entiendo lo que te va a decir. Esplike, esplike, tande sa misye di a, mwen m pa ka konprann sa l ap di a. Ey, piga misye manje vin manje nou la, misye ak gran bagay. Èske ou tande sa, èske ou tande pawòl misye a? Ou pa ka, bay, m ap di w bagay, ou pa ka manje, tande mwen ou pa ka manje. Ou pa ka manje, paske w ap vini ak gran bagay, w ap vin pale m de bagay sa, misye pa ka manje nou non la. Nan bon lojik, jan misye ap pale a, e kòmsi misye ta vle etire nou nan mond la nou menm, paske pa egzanp, lè l ap pale a, Espanyòl pa nou an, li diferan. Prensip. Ou konprann? Paske tout pa nou an, nou menm, nou pwononse S la ladan l. Ey, ey, konbyen moun chat ou gen? Mouchat. Mouchat. Sa k rele mouchat la? Chat se lakay se wa sa w ap chat. Eh, se yon nèg nou p ap janm ka balanse avè l. Baz, ou kòm ou, m pa konnen, ou si w ap rete, rete a misye. Mwen, mwen menm, mwen m deplase. E, patnè sa k ap vini la, misye bon nan espanyòl li anpil. Wa degaje w avè misye. Nou pran nan degaje nou. Ale, ale, Mwen, ale. Misye ka ban nou ti enfòmasyon plis. Egzakteman. Paske misye pi fò pase nou. Wè sa k pase la kounya? Kounya w blaze m. Patnè a pale ansanm avè m la, li deplase akoz ou menm k ap pale yon pil tenten, yon pil vye espanyòl li pa ka konprann. Ou konprann? Li lè vre l tande yo, men li pa ka konprann sa yo vle di. Ou konprann? Paske li pa soud, li tande tout sa w ap di yo, men li pa ka konprann yo. Li pa konn kès ki vle di sa w ap di yo. Non, paske mwen m pale castellano, pa se nou menm ki gen lang nou pale ki rele tchingtchong. Monchè, antoulèka, m pa konn di sa, men nou blaze m. Ou blaze m. Paske pou yon bon grenn tankou m, Pou jan m kwè nan tèt mwen. Mira, mira, tú ves dónde está la cosa. Ahora tú empiezas a hablar de palabras que estaba hablando ahorita, ¿no es verdad? Y la verdad te dice, porque tu hermano que se fue para por mí que se fue. Sí, por ti, por ti mismo, porque tú estás hablando un pila de disparate que yo no, que él no entiende. ¿Me entiendes? La verdad. Por eso, por ti mismo. Ya, por mí. mismo. Claro que sí, dime, mano. Claro, claro que sí, sèlman. Tout koko konn claro que sí. Claro, pero ven acá. Claro que Discúlpame, señor, ¿eh? ¿De qué está hablando? ¿Español, sino basura? Yo estoy escuchando que está hablando guili guili ahí. No, pero, señor, ese tipo que viene a hablar tiene que conmigo, yo no entiendo lo que está diciendo. Yo quiero saber lo que está hablando. Dime, ¿español, sino basura que está hablando? Yo estoy hablando español. Ese muchacho viene con un idioma que se llama, ¿cómo se llama tu idioma? Pero yo estoy hablando español. Pero él está hablando bien, ¿tú qué estás hablando? No, pero ahorita él dijo, pero yo estoy hablando como de sangre, de como Ay, Dios mío. Sangre 600, 2, 600. Ese hombre tiene loco, vale. Porque yo no entiendo lo que está diciendo. ¿Pero qué idioma es eso? Oh, y dos, no, y habla. Pero tú y él, ¿cuál es que habla fino? Entonces, Mira, tú hablas español, ¿no verdad? Claro que sí. Tú hablas español. Pero él dijo porque yo no hablo español. ¿Tú entiendes cómo está hablando? Espérate, espérate, yo lo voy a ver cuál es que habla español. Dile perejil, perejil culo. Mira, tiene lío ahora. Por tu culpa, ¿no es verdad? Por tu culpa. Ah, perejil culo. Por tu culpa, porque yo estoy diciendo que yo sabía hablar dominicano, ¿no es verdad? Ahora tú vienes hablando pila de disparate, ahora viene ese señor a hacerme esa pregunta. Tú ves, por tu culpa. Porque lo que está diciendo. Porque yo soy los morenos, no sabe hablar claro, hablando. Tú ves. Yo quiero saber cuál es que habla español ahora. Hablando, hablando. Pero tú ves lo que tú dices. Tú ves lo que tú dices. Mira, ese es el lío. Ahora yo no puedo. Ok, está bien. Dile perejil colorado. Perejil colorado. ¿Cómo? Perejil colorado. Pero ven acá. ¿Qué tú crees? Que yo estoy diciendo que yo... Di perejil colorado. Perejil colorado. ¿Y tú? Perejil colorado. Ah, los dos están hablando su mierda. Me voy. Kote gwo vant sa soti la? Gwo vant sa sa. Wè la, vant bagay, gad, gad bagay ki pou moun ap pale. Wè, ou menm ki fè sa. Ay, m di w nou sot Ayiti ansanm. Nou di w konsa m konn pale espanyòl la. N ap fè pratik ansanm nou de a. Bon, ou vin ap fè diskisyon ansanm avè m nan lari. Men gad, wè, gad kote w vant sa vini. Eksplike m nan ti eksplike. Nan bagay pwopoz konn pale espanyòl sa, w ap pran katafal kalòt, w ap panse de jan ki te pale sou ou. Bon la, si yo pa t bat mwen la, e Bondye k fè yo pa bat mwen. E gras Bondye paske m kwè nan Bondye. Paske la, men kote w fè gwosè vant sa, sa yon nèg ki tou pa konn fason pou l mache, vini ap pale espanyòl, vin blaze nou la, men gad, hein? Kouman li pale ak mwen? Perejil kolorado. Perejil kolorado. Bueno, ahora porque yo tengo la verdad. La verdad. Eskize, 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 eskize. Mesye, m tounen ankò. Sa gen atis. La casa yo tengo ando allá. La gente no pagando la casa ando. Mañana bonè, temprano, yo coupe la luz. Oh, no, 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 no. Yo no puedo pa coupe la luz, yo no puedo pa coupe la luz, esa gente no paga casa. No paga casa, esa gente no paga casa. Boule la luz, boule la luz, boule la luz, boule la luz. Yo coupe la luz, yo coupe la luz, yo deja tout moun nan fè nwa. Yo coupe la luz. Dime, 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 ¿tú no hablas creol? Parece dominicano, eh. Pero m ap pale dominiken avèk, yo hablando dominicano. Wè bagay yo, men ni. Dominicano, yo estoy hablando contigo. Èske ou kwè ou konn pale espanyòl? Ou kwè, èske ou kwè nan tèt ou e sa w ye a sa? Si ando, si ando. Silvouplè, ou ka di m, ou perejil colorado. Kèt. Andan lang mesye. Di m kèt, bagay sa m konnen legliz yo konn fè bagay sa lontan. Lontan, lè m konn al legliz, ou konprann? Mesye, cho. Kòman ou di, kòman, kòman, kòman? Pa gen vantilatè. Kòman ou di, kòman ou di? Bagay yo vire, bagay ki vire, bay van yo. Ventilatando. Non, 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 sa rele albaneko. Non, moun nou pa. Ventilatando. Ventilatando. Bagay ki vire, bagay ki bay van, bay anpe branch bagay yo. Albaneko. Wi, ventilatando, ventilatando. Sa k ap vire k ap ba moun van. Wi. Ventilatando. Ventilatando. Lè fini, kesyon m poze la poko reponn mwen non, paske ou konnen bagay gon gwo vant san k vin la. Pandan mwen ak misye ap fon ti pratik la, ou konnen mwen avè misye te lekòl menm kote, ou konnen lè de elèv ap fè menm klas, yo toujou ap pratike sèvo yo pou wè sa lòt genyen. Gon gwo vant san k vin nan pami nou la, ki antre yon kesyon nan kòlèt nou. Nou pa sa pou n fè, nou cho, nou bay oblije dlo nou vide sou nou, pou rafrechi nou. M jwenn avèk yon patnè devan l, yon gwo patnè. Yon gwo, gwo vant san, men pou de vant misye. Non, m p ap ba w manti, misye pale espanyòl. Non, misye pale, non, misye pale espanyòl. Men kòmsi m te wè w t ap vin pale tou menm, men m te mande w, Qu'est-ce que veut dire ça, que perejil colorado la? Ah, perejil colorado signifi. Kòman? Perejil colorado nan signifi. Perejil colorado. Misye genlè pi mal pase m tande. Misye genlè pi mal pase m. M ap tradi bagay la pou nou wè n ap pale. Kon perejil colorado signifi nou tou le de se radotè, djòl bòkyè, landjèz.